Ouvè valiz la, ouvè valiz la, ouvè valiz la. Malèt la ouvè, fè m ouvè malèt la deja. Se paspò sa wi pou li? Ou pa lage pyès idantite moun sou rezo non. Ou efase lè w fini. Ou mèt ouvri tout. Wi, ou ka ouvri tout. Mwen k ouvè, ou mèt ouvri tout sa w vle. Men kenbe. Fò w kolabore. Tout ti bagay sa la pou mwen. Sa w ye? Se pou yo ye. Men m di w ka ouvè. Sa w ye? Anyen, man. Gade, gade jan nèg ap konplike. Non, pa konplike. Mwen m di w ka ouvè. Sa w ye? A vle ouvè zye w wè? Non, m pa konplike. Ok, men monchè, men non. Sa k pase, mesye? M pa vle kamera sou mwen non, mesye. Ou mèt mete kamera menm. L ap pi bon toujou. Men li konsa. Ouvè pou m wè. Eben m ouvè, m demare ba w, men li. Ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè sa anndan. Jèmen, a monchè, mwen tou konnen nan jwè nèg. M pa wè non, jiska prezan non chasè ye. Sa kouto di mesye ye? On tè ye bòs, on tè. Pou fè kisa? Ou mèt ouvè, ou mèt ouvè ban mwen. Jodi a m ap fè mirak, ni pantalon. W ap fè mirak jodi a. Malèt yo, pase pa isi. Fouye pòt twòp. Fouye pòt, nou fouye pòt. Men li bòs la. Men sa k anndan la. Wè ka manje w? Sa e sa se ye. Men sa k anndan bòs la. Sa mèt tou ret la. Ok, pa gen pwoblèm. E sa? Sa pa ka rete tou? Ou vle pran? Non, se ou ki di non w ap lage. Non, bon, bon, sa bon m di w pa gen anyen ki konplike. Men mwen ba w yo. Pran bagay ou. Non, m pa pran. Non, ou pa lage la non. W ap mete l lòt kote. Pran l mete l nan valiz ou. Ou pa ka mete fatra la, monchè. Ok, ou fini mete l. Mèsi anpil, frè m. Dakò, frè m. Non, non, misye poko fini non. Sitwayen, w ap retire sa k nan fouk ou a pou mwen. Sa k nan fouk mwen? Wi, sa k nan pantalon. Pran likid la man ale. Pran kisa? Ou fini? Nou konnen se travay nou n ap fè. Mwen m pa di anyen, m pa nwi. Non, mwen pa. Non, m pa Nou jwenn ka sa yo deja. E moun sa, kisa li ye? Sa se, li pa fè. Li pa konn soti se fò li. Ou soti se fò li. Frè legliz. Sa fè nou frè legliz. Sa vle di frè pa Lè m ap monte, m monte avè l. Se fò la. Di l la pase reklame la. Mwen pa ka rele misye non. Mwen pa ka fè non kominikasyon. Mwen ka rele. Non, mwen pa ka rele. Mwen ka ba w nimewo. Rele, li gen enfòmasyon. Mwen ba w nimewo. A se pyès sa moun ou pa jwenn jamè. Sitou nan tan sa ou pa vwayaje de. Kote w sot ak sa? M te ba w 2, ou ban m 3. W ap mete sa kote w te pran. La, pase pa t nan pòch la. Se sa k sèvi, sa pa sèvi. Se yon paspò mwen ye. Ou wè li fini deja, men m pa jete l. A ki paspò? A ki paspò? Pou mwen li ye, men m pa konn si w pran l. Kote w te pran l? Kote w te retire l? Kote w te mete l la? Mwen m pa sonje nan ki pozisyon w te mete l. Ou pa sonje? Mete l la pou mwen. Rele moun nan fè l. Ban m mete tout kote m te pran yo. Non, sa nan pòch mwen m te retire l. Kòman li pran nan men m pou mwen mete l la? Anben, w ap chèche. Ou kanmenm byen avè m, epi w fini mal. Kisa w vle? A ki paspò a? A e pa sa m di w. Pou ki moun paspò a ye? Se la nan valiz la, la w pran mete. Ki pa anyen mèt la. Mwen renmen si ou foure men w, ou pran yon bagay, ou ranje yon bagay. Mete, fè, wè mayonèz la kòman l ye? Ou deranje, ou pa ranje menm jan. Ou panse djòb a kòman ap travay? Non, ou p ap travay avè m non. Men travay w ap fè. Fè travay ou. M gen lòt travay pou fè. Ah, ou gen lòt travay pou fè? Se pa sèl sa. E si m pa ranje, sa w ap fè? Ah, ou wè m ap arete w? Wi. Fè travay ou byen. Wè menm gad atik mwen misye fè gaye yo, gade kouman gaye yo. Sa w ap chèche, w ap jwenn li. Tande? W ap jwenn li. Pa yon bagay w ap chèche, w ap jwenn li. Tande? Ok, boss. Pa gen pwoblèm. Nou wi. Pase mwen, kon bagay w ap chèche, w ap jwenn li. Enspektè, w ap akonpanye m. Pou misye di kote m te pran paspò. Ou pran yon paspò nan valiz misye epi di kote m te pran l e depoze. Finalman e paspò misye li ye. Se paspò li ye. Si se pou lòt moun, m pa dakò. Ok, prete m li sa. Mwen mete l la. Non, non, mèt kite l kounya la. Non, mèt kite l. Non, mèt kite l. Mèt kite l. Ok, n ap pran l nan biwo a paske paspò a fini l pa dwe nan men w ankò. Non, li gen viza ladan. Li ka klipse. Li gen viza ladan. Sa gen viza 5 an ladan. Wè si w wè m konsève se paske. Tande, poukisa w pa klipse ak sa k pa bon la? Sa ki bon an klipse ak li. Non, se 3 wi. Sa menm fini. Yo wè de. Sa fò klipse yo. Wè fwontyè nèg, ou pa konn prese ladan non frè m. Non, m konnen m pa prese pou non. Lakay mwen, e nèg Wanament pou ye. E la, lè a mete. E mwen pa rekonèt mwen tou. Alò, mwen okipe. Kòm m pa rekonèt ou a. Ah, ou a mwen ta mal. Se nèg Jakmèl. Nèg Jakmèl. E, vin m ba l ou, m ba l ou. Monchè, fè rapid, monchè, enspektè. M pa prese, m di w sa. M pa prese, lakay mwen m ye. Kòm se nèg Jakmèl m ye, ou ka gade sa. Si w vle gade. Gade sa. Se pa nèg Jakmèl m ye? Ou pa janm konèt mwen menm menm menm. Machann peso m ye la devan otèl kreyòl la la nan soti a la. Pa grate tèt ou monchè. E ti moun isi a m ye. Vodouyizan ye nèg. Vodouyizan ye. Vodouyizan ye. Non m pa vodou. Men nou wè mache yon ti pousyè tè. Sa ti pousyè tè sa vle di? Ou mèt di. Non monchè se Jean Claude. Ti pousyè tè a sa vle di menm. gen pwoblèm ak li pou sa. M konn wè li tchwe kadè non nèg. Nèg an. Non oh non. Pa fè sa. Non pa fè sa. Wanament. Natif natal. Kote m soti. Mande sitwayen la di w kote m soti se wè kaka. Si w vle ban m bon. E pa mwen k pou di w kote m soti. Pwopriyetè Wanament m ye bay. E timoun la m ye. Wa e ri m ap ri avè nou. Kòm m ka fè gen pwoblèm avè w. Bon e sèvis w ap ban m. Ban m sèvis an m. Ou fè ban mwen? Ale non, ba yon lòt plas. Zanman, di nou, ti pousyè tè sa w mache avè l la poukisa menm? Pousyè tè sa, poukisa menm? Ou pa konn ti pousyè tè. Ou mache avè l nan sachè, poukisa? Fin fè sa n ap fè a mesye. Ebyen kounye a la, sa n ap fè la kounye a la? Antanke Ayisyen, pa fon ti pale avè nou. Pa blag n ap bay mesye, pale avè nou. Ban nou ti detay non. Ti pousyè tè a poukisa? Ayayay. Ou di nou pa vodouyizan, men poukisa w mache avè l? Chaje. Vodouyizan sa li ye menm? Ki metye sa vodouyizan ye? Ou di nou Non, ti pousyè tè a di nou poukisa. Kout men w ap bay. Ba nou yon kout men. M ta byen renmen gon ti pousyè ladan l. Hein? Pousyè tè a sa li ye? Pou pwoteksyon mache avè l? W ap oblije ale kote m soti a, w ap pran tè a kote w soti a. Nèg ki bò, nèg ki bò. Poukisa tè sa bon? Wanament 6 pou lavi, nèg Site Lapè. Ou konn kote a? Poukisa tè sa bon? Men kesyon sa poukisa? Non, nou menm nou te ka pataje avèk oditwa. Nou bezwen konnen avan n ale kote w soti. Ou fè nèg yo, ou enpresyone nèg yo wi la. Menm wè polisye yo pè wi la. Poukisa yo pè? Se paske yo pat vle manyen tè a. Fin fè sa n ap fè a, fin fè sa n ap fè a, n a di. Non, ban nou, ban nou pale. Fin fè sa n ap fè a pou di nou vire. Tè a, ban nou ti esplikasyon sou tè, ti pousyè tè ou gen nan malèt la. E sa n bezwen sèlman.